M garanti nou, e Richie ki te jwe nèg sa yo, e Richie avèk Arly ki te jwe nèg sa yo. M garanti nou. Nou ka panse manti m ap bay. E Richie, e Richie Arly ki te jwe nèg sa yo. Ay nèg sa yo, tande byen, tande byen mesye, timoun pa antre nan jandam. Mwen menm jounen jodi a la, m antre nan biznis sa la. M antre nan cho sa la. Si m pa granmoun nèg yo kraze san mwen. Si m pa granmoun la, nèg yo kraze Royal Show. Ay timoun pa antre nan jandam. Si m pa vin la detanzantan la, m ap rale djòd mwen la, m anvi fè djòd mwen tounen koulèv. M pa vle fè sa. Si m pa kanpe konsa la, nèg yo kraze sa nan men m deja. Ou pa wè chak dimanch, lè cho ap tekovè, yo y ap pede rele pou yo kraze cho. Pou m montre w Ayisyen pa nego, Ayisyen, Ayisyen se chyen. Mwen di nou sa ankò, si Facebook te pou Ayisyen, m pa t ap gen Oyè Show, yo t ap gentan kraze l deja. Si Facebook e pou Ayisyen l te ye, Oyè Show te gentan fini, ke m t ap peye yo pa t ap pran kòb la. Pou m montre w jan Ayisyen mechan. A vle di, e nèg Zafèm yo, Arly k mare nèg yo. Arly Richie, nèg sa yo. Arly Richie k mare nèg sa yo, yo mete nèg sa yo nan boutèy nwa, ki fè nèg sa yo pa gade kòmsi mesye Reginald Dener pou gen pwoblèm konn djaz. Pandan ti mizisyen chaje ti mizisyen, Gazzman vòlè k ap pede vòlè kòb moun, pa peye mizisyen l gen mizisyen, Mass konpa k ap pede bay mizisyen 500, 500 dola ayisyen, Mass konpa gen mizisyen, kounye a pou se Zafèm on nèg pa ta renmen jwe mizik avèk Reginald. On nèg pa ta renmen jwe mizik avèk Dener Ceïde. Kounye a la, nou wè yo mare nèg yo. Timoun pa antre nan jandam mesye. Timoun pa antre nan jandam mesye. Si n ap antre la, n ap antre. Nou konn, kòmsi nou, nou pa depi kilè nèg sa ap dirije biznis sa. E timoun, m te konn ap gad Gazzman nan avan m ap mache. M vin jwenn Gazzman wi, m jwe mizik a Gazzman wi. M timoun an Ayiti m te konn ap gad New Look wi. M antre, m potko mande Bondye si m ta gen viza non. M antre nan peyi sa, m jwe mizik a nèg sa yo. Sa vle di nèg sa yo, se menm jan avèk an Ayiti li ye. M te di sa m tou panse se blag. Nèg sa yo e menm jan avèk moun ki vòlè peyi a. E menm jan nèg sa yo tou nèg sa yo vòlè biznis lan. Se 5 nèg sa yo, 6 ou 6 nèg sa yo ki vòlè biznis lan. Nèg sa yo toujou la. Nèg sa yo toujou la. Ou wè nèg sa yo janm pa la. Ou pa timoun tap gad Gazzman, ou pa timoun tap gad Arly, ou pa timoun tap gad Zenglen, ou pa timoun tap gad tout djaz sa yo, ou wè fin granmoun ou jwenn nèg sa yo fin granmoun yo la. Ou pa timoun tap gad Richie nan Zenglen. Ou wè la Richie fè djaz ankò l mache ankò nan figi nou. Sa vle di nou gon biznis e menm jan avèk nèg Akra, Meuse ki pran peyi a, ki fin a peyi a, e menm jan avèk nèg sa yo tou, nèg yo pran konpa yo fin avèl. Ti John pitit gason m ha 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 ou pa nèg sa yo, depi w gon ti djaz ki pral mache yo krazel. Kote relax, ou wè yo kraze relax, ou wè Arly kraze relax, Arly pran Tipi, Arly Tipi potko janm jwe a mazura. Arly fè Tipi jwe a mazura, ou wè Tipi kraze relax. E konsa l ye nèg sa yo, yo gen kontwòl tout djaz pou yo kraze. Nèg sa yo gen kontwòl tout djaz pou yo kraze. Nèg sa yo se menm jan avèk pil moun an Ayiti yo. Se yo gen kontwòl.